Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a, nou pral reponn avèk yon kesyon. Yon kesyon ke anpil moun ap poze. Yon kesyon ki fè anpil aktyalite e yon kesyon anpil moun pa vle poze oubyen anpil moun pa vle pale de li. Jodi a, nou pral pale sou èske se tete yon timoun yo pa peze ki fè timoun sa a li santi fò a, sa nou rele ti sant apa a. Donk jodi a, nou pral konnen èske se tete a ki yo pa peze ki koz sa, e si se ta vre, kòman moun sa li menm li ka retounen pran fòm nòmal li. Nou vrèman konnen kòman sa ye lè yon moun li genyen ti sant sa, e nou vrèman konnen tou ki sitiyasyon ke moun sa li menm li twouve l. Paske, ap gen anpil diskriminasyon sou tout fòm bò kote moun sa. Pa egzanp, zanmi n ap toujou pa vle kole sou li, gen anpil lòt moun ki ap toujou pa vle kole sou moun sa, nan sans ke pou yo kapab minimize moun sa. Men mezanmi si w konn fè bagay sa, m ap ankouraje w pa fè l, paske sa li menm, l ap retire nan estim ke moun nan li menm li te genyen pou tèt li a. W ap fè moun nan santi li anòmal. Donk pou sa, mezanmi silvouplè, ann pa repouse moun sa yo, men an nou aprann konnen kòman pou nou ede moun sa yo. So nan videyo jodi a, nou pral aprann nou ansanm konnen kòman ou ka ede moun sa yo e kòman moun sa yo menm ou ka entegre yo fasilman. So n ap raple w sa, ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou l ankouraje w, se yon chanèl ki la pou l ede w, se yon chanèl ki la pou l di w egzakteman sa w dwe fè ak sa w pa dwe fè. Men konsa tou, n ap mande w si w fèk vin chanèl sa a, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi, mèsi anpil e kenbe la. N ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Se youn nan bagay nou plis tande lè yon timoun fèk fèt. Nou souvan tande moun ap di ke timoun sa a yo dwe peze tete l pou evite li santi fò. Men jodi a, m pral byen eksplike nou kisa fenomèn sa ye. Premyèman, m ap fè nou konnen ke tete ti bebe yo, y ap toujou genyen dlo. Paske yo soti nan yon anviwònman ki chaje avèk dlo. Anplis de sa, swe fè pwolaktin nan, ki se òmòn ki sekrete nan moman gwosès la avèk alètman an, ti bebe a li ka genyen tete l yo ki vin anfle. Yo konn pafwa awondi, nou ka di alantou pwent tete yo, yo on ti kras anfle akoz de likid la li menm ki la a. Likid sa a, li pa gen anyen pou wè avèk santi fò on moun. Prèv la li menm li gran. Ann ta di ou menm oubyen on zanmi w ke yo te peze pwent tete li, nou soti nan lari. Nou benyen, men nou pa pase dewodoran, nou pa pase anyen sou nou. Nou just pran lari konsa konsa. Epi fè on aktivite pandan w soti a ki ka fè w swe. Epi pou gade sa k ap rive w apre on ti tan. Nòmalman, depi w ap antre nan pibète, kò w li menm li genyen de chanjman li fè. E chanjman sa yo, pa gen anyen ki ka bloke yo, paske se chanjman ki nòmal oubyen se chanjman ki natirèl yo ye. Kidonk, pyès moun pa ka evite yo. Kisa ki lakoz movèz odè lakay moun sa yo? Premye bagay la se swe. Swè a li menm li sekrete pa gland sudoripa yo. E nòmalman, swè a li menm li pa gen kenn odè. Tandiske nou gen gland ekrin yo ki konpoze de dlo avèk sèl. Gland apokrin yo, yo pwodui yon sekresyon tankou se lèt. Ki yo menm lè yo an kontak avèk bakteri ki sou po a, mennen a pwodiksyon molekil ki bay moun sa yo odè sa yo. Pa egzanp asid gra kout, tankou kaprilik, kaprik, oswa asid valeryanik. Se sa yo ki vin koze ti sant apa ou wè moun nan gen an, ti sant espesyal sa a. Se pa dirèkteman swe a, oswa likid ki genyen nan tete a ki koz odè sa a. Men se kontak ak bakteri ki sou sifas po a ki konsome swe sa a epi pwodui konpozan chimik ki pral responsab pou odè sa a. Se pou sa tou genyen kèk moun ki plis santi fò pase yon lòt moun. Kounye a nou pral wè poukisa yon bebe oubyen yon timoun santi fò. Timoun sa yo pa ta dwe santi fò, paske m sur ke nan moman sa, manman an, l ap byen pran swen timoun nan, l ap pase waps, l ap chanje tout bagay, donk pou timoun nan li menm li ka toujou rete an bòn sante. Men si sa ta rive ou ta wè timoun nan li menm li gen yon ti sant apa, oubyen timoun nan li menm li ta gen yon ti sant ke ou pa renmen, li t ap vrèman bon pou ta konnen pou mennen timoun sa al wè yon pedyat rapid rapid. Paske depi timoun nan li menm li poko rive nan pibète, li vrèman enpòtan pou nou pran sa an chaj mezanmi, pou nou konnen odè timoun yo, nou dwe pran sa an chaj. Nou pa dwe bliye tou prezans plim ki pral kòmanse pouse. Espesyalman sa ki pral anba bra yo, yo pral koz ke moun nan li menm li vin gen yon movèz odè. Paske sa plim yo jeneralman yo konn fè, yo gen tandans pou yo kenbe sekresyon ke kò a li menm li fè a. E sa li menm ki pral kreye yon anviwònman ki pwopis pou bakteri yo menm yo kapab miltipliye. Se poutèt sa mezanmi li vrèman enpòtan pou nou pran swen anba bra nou, menm jan nou di nou se pou nou pran swen tout kò nou. Kisa ou dwe fè? Menm jan avèk nenpòt enflamasyon, si w santi yon bagay ki pa nòmal lakay ti bebe a, se pou ou sinyale pedyat la sa. Answit, m ap ankouraje nou pa manyen tete yo. Paske plis n ap peze tete yo, n ap manipile yo, se plis yo vin riske anfle, oswa yo vin bay posiblite pou genyen de likid k ap soti ladan yo. Fòk nou pa bliye, se sèlman yon pedyat ki ka ede nou pou nou kab konnen si gen yon enfeksyon, si l posib la. E pedyat sa tou, l ap preskri yon tretman ki adekwa. Ou menm ki paran, m ap ankouraje w pou w aprann timoun yo a genyen bon jan ijyèn. Pa egzanp, se pou yo bwose dan yo, se pou yo benyen plizyè fwa nan yon jounen, se pou yo pase deyodoran sou yo, se pou yo chanje souvètman sou yo. Aprann yo yon seri de bagay ki ka ede yo pou yo pa gen yon seri de abitid a kò yo. An pasan, m ap fè nou konnen pou w pa ta santi fò, se sèlman si ou pa ta egziste. Oubyen tou, si ou ta respekte tout prensip ijyèn yo. Men konsa tou gen kèk lòt moun, gen kèk deyodoran yo konn ap sèvi ki pa fè anyen pou yo. Men yo menm anpil fwa, se yon pwoblèm medikal yo gen ki pa gen kenn rapò avèk peze tete a. Donk tout sa yo ka fè, se pou te ka al wè yon medsen e medsen an li menm l ap ede yo a wè kisa k pase egzakteman. Donk peze tete a mezanmi se yon mit li ye. Peze tete a se yon blag li ye. Se pa janm peze tete ki fè yon moun pa santi fò, ni ki fè l santi fò. Donk grenn bagay la se ijyèn. Donk toutotan ou gen yon bon ijyèn, se toutotan kò li menm l ap plis santi bon. Se toutotan kò li menm l ap plis anfòm. Men toutotan ou menm ou pa santi bon, toutotan ou menm ou pa pase anyen sou kò w, toutotan ou p ap benyen, toutotan ou p ap bwose, ou p ap fè yon seri de bagay, se nòmal mezanmi pou kò w ap santi. Se nòmal pou w santi fò. Donk mezanmi, An nou jere ti santapa yo, an nou jere yo, menm jan m pale pou m di nou, an nou pa ekskli moun sa yo ki genyen yo a, men se menm jan tou fòk moun sa yo, yo dwe konnen, yo dwe jere tèt yo, yo dwe pase deyodoran, si tèl deyodoran pa fè w byen, pran yon lòt, si l pa fè w byen pi rèd, pran yon lòt, si l pa fè w byen ankò, al wè yon medsen, donk ou pa ka fè vi w avèk menm sant lan, donk fòk ou chanje sant lan. Donk tout sa m ap ankouraje nou mezanmi, se pou nou pran swen kò nou paske kò nou, li menm l ap di egzakteman kòman nou ye. Se jan nou ye, jan nou santi bon, jan nou santi, epi moun li menm, li pral kòmanse pa apresye nou, epi moun li menm, li pral kòmanse pa retire nou sou yo. Donk tout sa nou gen pou nou fè, se pou nou pran swen kò nou. Nou di mèsi avèw ki tap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. Wè valè bagay ou gentan aprann? Donk tout sa nou menm nap mandew se pou ou pataje videyo sa. Ou konn yon zanmiw ki konsa, ou pa vle dil sa? Ebyen pataje videyo sa avèl pou li menm poul ka aprann de sa w sot aprann yo. Donk tout sa w gen pou fè mezanmi se pou nou ede nou avanse pi byen, ede nou ale pi lwen lè nou pataje videyo nou yo. Deja nou di nou mèsi anpil pou pataj yo, mèsi anpil pou love yo, nou vrèman kontan, mèsi pou kòmantè yo. Mezanmi mèsi pou chak grenn fwa nou poste yon bagay, ou menm ou voye l bay yon zanmi w oubyen ou menm ou fè screenshot ou mete sou stati w oubyen ou voye l ou fè yon bagay kanmenm ki ede nou avanse. Donk sa yo menm yo vrèman enpòtan pou nou. Nou di nou mèsi anpil, anpil, anpil. Men n ap raple w tou si w fèk vin chanèl sa, si w poko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi anpil, mèsi pou travay ke w ap ede nou fè, mèsi anpil, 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 anpil. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Nou te kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.